chak, m gon seri de gwo save, gon seri de gwo atik m ap li, konstitisyonèlman palan, leman teknikman palan, men mwen menm m ap di nou, pèpleman palan, manda prezidan ap fini 7 fevriye 2022. Mèsi. Mwen vle fè yon ti rale sou kesyon nèg opozisyon yo. Mwen wè nèg opozisyon yo ap jwe toujou paske jiska prezan gon sòt de dezakò nan mitan nèg yo. Pandan se tan, prezidan Jovenel ap prepare eleksyon. Bon. Sa vle di jiska prezan poko gon antant e vrèman pou ke nèg yo fè yon bon kowalisyon. Ka fè nou wè jiska prezan opozisyon an li an dezakò. Sa vle di gon sòt de dezakò antre nèg yo. Nèg yo poko ka jwenn yon antant pou yo, tout nèg ki di lidè nan opozisyon an nèg yo vle kandida tou. Nèg yo vle kandida. Sa vle di se youn nan bagay kòmsi k ap kraze opozisyon an. E m te toujou di sa nan plizyè videyo. E Jovenel Moïse li fè dè paske m te di sa dèfwa, e m te di sa deja, genyen yon ansyen depite, misye te di pafwa li menm li nan opozisyon, men dèfwa li poze tèt li kesyon èske li pa plis nan opozisyon avèk nèg opozisyon yo ke pwòp prezidan Jovenel. Tèlman kòmsi gen dezakò, tèlman kòmsi bagay yo pa mache antre nèg yo. Sa vle di se pa mwen kòmsi k ap vin di nou la, sinon nou obsève sa. Men, èske nou pa remake èks prezidan Martelly, misye fè yon poze, lè bagay yo cho konsa, ou pa santi misye poze l li menm? E se yon taktik ki bon anpil. Pandan nèg yo yo menm yo nan dezakò, e nèg yo pa an amoni, epi PHTK menm ap chèche ini l, PHTK ap chèche kòmsi plis ranfòse kapasite l pou l genyen eleksyon, kòmsi pou l al nan eleksyon pou l bat vre. Ou remake kòmsi plis inyon nan nèg PHTK yo. Se youn nan bagay kòmsi w ap tande gen nèg ki te nèg PHTK, ki te konn nan fache, al sou televizyon, kòmsi fè yon seri de bagay. M pa kache di w sa, w pa janm tande yo ankò. M pa pral site non, m p ap fè pèsonalite, men m pa konnen kòman PHTK jwenn inyon sa a, amoni sa a avèk nèg pa l yo. Lè w ap gade opozisyon an, nèg yo an dezakò, epi gen youn nan bagay m di deja, nèg opozisyon dwa, yo sipoze chanje yon seri de diskou. Paske, m site tou nan plizyè videyo deja, an palan de pati politik, mesye. Si n gade ideyoloji pati politik yo, n ap gade nou wè PHTK se yon pati de sant dwat, Nòmalman, li plis ale pou l ke li negosye avèk gran nèg yo. E Ayiti gen youn nan bagay Ayiti bezwen, mesye, nan moman an, se negosye avèk nèg sa yo ki gen kontwòl ekonomi an. Negosye avè yo pou ke nou chanje sitiyasyon popilasyon an. Pou yon moun pa ka fèt pòv pou l mouri pòv. Pou yon moun kòmsi pa ka plede sèlman panse avèk yon viza. Pou yon moun kòmsi pa panse sèlman kite peyi an. Se vre kòmsi w al nan yon peyi ou ka jwenn dlo, jwenn kouran, ou ka jwenn plis opòtinite pou travay, pou leve, pou peye bil yo. Men, anpil Ayisyen k deyò, mesye, yo renmen peyi an pase menm yon seri de Ayisyen k nan peyi an. Bagay serye, sa vle di, li lè kòmsi pou nou negosye. Gen yon sòt de diskou, mesye, k pa alamòd ankò. Mwen menm m di l. E m ap di l, m pa vle kòmsi yon moun panse ke se kenenpòt kòmsi nayif k ap pale, yon moun kòmsi ki pa gen dwa pou l pale. Se yon moun k ap evolye nan de chan, la sosyoloji e la syans politik. Sa vle di, m panse se yon nèg ki tankou m, ki nan chan sa yo, mwen fè yon lekti de sitiyasyon an, yon radyografi de sitiyasyon an, ki konprann bagay yo e ki ka vini avèk yon refleksyon, pwodui de refleksyon, fè de analiz e pataje l avè nou. Peyi a rive nan yon moman kounye a la pou ke nou pa ap di tèl nèg pa nèg peyi an, tèl nèg se nèg etranje, e fòk nou chanje sistèm, fòk nou kraze sistèm, e n ap voye nèg sa yo ale. Diskou sa yo nou jwenn yo nan bouch yon seri de nèg. E nèg k ap goumen, nèg ki gen zam nan men yo nan moman an, men m ap di nou sa klè. Nou tande prezidan Jovenel souvan pale de sa tou. Pa bliye m di nou PHTK se yon pati de sant dwat. Li gen liberalism, li gen konsèvatism nan ideyoloji politik li. Sa vle di, si liberalism sa a ale nan liberal, nèg yo vrèman liberal o nivo ekonomi, Mesye, nèg PHTK ap toujou plis ka negosye ak gran nèg yo. E sa fè ou wè gon seri de nèg ki nan pati politik. E gon seri de nèg ki nan pati politik an Ayiti, pa egzanp, se sant goch ke yo ye. E nèg gran nèg yo konn di yo pa renmen pwogram politik nèg yo. Se paske yo santi ke yo pap ka negosye avèk nèg yo, avèk jan de diskou, avèk pwogram politik yo a. Kòmsi yo panse ke nèg yo ka vini nan yon kesyon de chanje sistèm, kraze sistèm. M panse ke diskou yo dwe chanje. Diskou anpil nèg ki sou sèn politik lan la, mesye, yo dwe chanje. Nou dwe gen yon diskou ki plis amonye, ki plis kòmsi baze sou e negosyasyon avèk nèg ki gen kontwòl ekonomi an. Se pa yon lit, se pa yon gè. Fò n kite la haine de kote, ann wè enterè jeneral. Ann gade, ann gade pou n wè kòman pou ke nou sispann pran wont devan etranje an. Paske, mesye, li di anpil. M toujou di sa, lè yon entèlektyèl, lè yon jèn ap gade rèv li ap efondre devan zye l, li pa ka fè anyen. Anpil jèn. Peyi an pèdi anpil nèg ki met kò yo deyò, paske tan yo te vle sèvi peyi an. Anpil nèg ki reve wè peyi sa a sou yon ray, kòmsi nou gen yon bèl peyi, peyi san fatra, kote nèg lan ka leve, men l gen espwa, kòmsi yonn nan bagay mwen m toujou di, se ke bagay ki pi di pou yon paran, pou yon fanmi, pou yon jèn gason, se leve epi l pa gen yon kote pou l ale, kòmsi l pa gen yon espwa, e nan mitan mwa, zòn 20, l ap ka jwenn yon bagay, zòn 5 nan yon lòt mwa, l ap ka jwenn yon bagay. Se bagay ki di lè jèn nan leve, lè granmoun nan leve, li gen yon fanmi pou l jere epi l pa gen yon kote pou l ale. Li leve l pa gen yon espwa. M toujou souvan pale de mobilite sosyal tou. Moun nan fèt nan salte, li mouri nan salte. Li fèt pòv, li mouri pòv. Mesye, nou bezwen de nèg ki gen de diskou pli amonye. De diskou kòmsi e pou ke nou negosye, mesye. E m santi tou, si ke nou gen de diskou kòmsi de diskou e n pale de frè, mesye, ke nou se frè, nou pa ka nan goumen ankò, e nou ka chita ansanm, nou ka chita pale, m panse bagay yo ka chanje. M panse bagay yo ka chanje. Li lè kòmsi pou yon nèg kòmsi sispann nan kesyon e pa padone a. An Ayiti gen bagay sa anpil. Nèg yo pa padone. Il faut que nou padone, mesye. Paske m ap gade gen nèg la k ap pale w ke entènasyonal lan ap soutni prezidan Jovenel. Men, mesye, m toujou di sa, ann pran kòmsi de leson. Ou menm nèg opozisyon yo t ap byen, byen lage, byen lage, byen lage. Men vin gon seri de dezòd. Vin gon seri de dezòd kote ke moun ap pran lari an, boule afè moun, kraze afè moun, malere ap viktim tou, pwòp popilasyon ap leve kont, pwòp popilasyon ap fache de yon seri de bagay. Yon seri de bagay si ke yo fèt, m pa di pasifik, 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 men si yo fèt, gon seri de fason si yo fèt, gen rezilta k ka pote. Paske y ap wè de moun ki plis sivilize, e konsa nou te ka jwenn yon seri de rezilta. Ann panse bagay yo, mesye, paske bagay yo pa ka kontinye konsa. Nou tout reve yon bon Ayiti, men mesye, fò n kontribye. Nou reve yon bon Ayiti, fò n kontribye ladan l. Se pa reve yon Ayiti epi nou soti pou n kraze brize. Ti sa nou deja genyen, n deja ap kraze yo. Men m ap obsève tou, nèg opozisyon yo poko ka ini yo. Si chak nèg yo vle pou yo voye kandida pa yo, chak pati politik, chak nèg ki fè pati opozisyon an vle kandida, yo vle pou yo prezidan, n ap nan gwo cho. Sa di pa gen anyen k ap fèt, mesye. Dezakò, dezinyon pa mennen a anyen. Se vre, eleksyon ap, nèg yo vle fè eleksyon la. M p ap ba nou manti, eleksyon ka fèt wi, mesye. Eleksyon ka fèt paske si entènasyonal la di wi, gon klima de pè an Ayiti, e eleksyon dwe fèt, paske tout bagay cool, tout bagay poze, e jan m di la, si kontwòl katye popilè yo fèt, gen yon seri de moun ki pa pral sòti pou y al nan yon seri de manifestasyon, mesye. E si lajan ap bay tou, mesye. mesye, nou deja konnen gon seri de kontwòl k ap pran. Eleksyon ka fèt, wi. Eleksyon ka fèt. Nou menm, nou gen dwa pa chwazi al nan eleksyon. Men gen anpil moun ki gen dwa chwazi ale tou. De tout fason, pran sa avèk kesyon dezinyon ki genyen antre nou, nou menm nèg opozisyon yo, e analize byen, nèg PHTK yo ap ranfòse fòs yo, y ap ranfòse e kapasite ke yo genyen. E nou ka konprann nèg yo ap pare la vre pou yo fè eleksyon. E jan m di nou an, si gen pati ki pa vle ale, ap gen pati ki prale. De tout fason, mesye, panse bagay yo, nou dwe chanje diskou yo, ann pa gen yon diskou de èn, di tèl nèg sa yo se yo menm ki gen peyi an la, ba sa yo. Nou di bagay sa yo deja. Se yon seri de diskou, mesye, n ap repete. Li lè kòmsi pou n pale de amoni. Paske, kisa k vin genyen? Gon seri de diskou depi n kenbe yo, ou toujou panse ap gen la chasse aux sorcières aprè. Sa vle di, yon nèg pran pouvwa la, l pral kòmanse pèsekite yon seri de moun. M panse mesye, ann repanse bagay yo. Li lè pou nou repanse bagay yo. Epi, n ap ka gen yon bèl peyi, konprann? Lè sa dyaspora ap ka tounen avèk kè poze, li p ap bezwen nan kè sote. Moun ap ka viv nan peyi sa a san ke w pa bezwen nan pè, konprann? Panse ke moun ka rayi w pou ti bagay ou genyen, moun ka ensekirite an, si w soti la, ou ka pa rantre. M panse ke li lè mesye pou ke nou panse tankou moun nan tout lòt peyi. Pou ke nou gen dlo, nou gen kouran. Moun nan fèt malere men omwen nou bay egalite dè chans kote ke si m al lekòl m aprann yon bagay, ou ka ban m chans pou m travay, pou ke m devni yon moun. M pa ka oblije tout tan m ap panse avèk yon viza, m ap panse avèk yon peyi etranje. Pou sa m pa ka ret lakay mwen. Anpil moun ki nan peyi etranje, sa ke y ap fè aletranje a, yo te ka fè l lakay yo. Okontrè, konplèks lakay yo te gen dwa fè yo pa t fè l lakay yo. Men lè yo rive aletranje, yo oblije fè l. Paske aletranje a pa gen manman, papa, bil yo fò yo peye. Konprann? Mèt kay la li menm, si w, dèfwa se avoka, si w pa peye, yo ka flanke w deyò wi. Paske yo flanke menm moun peyi an deyò. Sa vle di ki moun k ap lakay li ki t ap renmen pati al nan yon lòt peyi pou l ap fè fas avèk de sitiyasyon sa yo? Li lè mesye pou n panse, pou n panse peyi. Li lè pou n panse peyi. Pou moun pa fèt nan salte, mouri nan salte. Antouka mesye, panse bagay yo. Li lè kòmsi pou diskou yo chanje. Jan de diskou degrenn goch sa yo. Se yon de diskou ke n ap repete depi lontan. Li lè pou n negosye, pou n viv an amoni, viv tankou frè. Epi pou peyi an chanje. Mwen se n ap wè nan yon pwochèn videyo. Kenbe rèd.